m sou fèl mwen ap pase. Dayè m gen yon avè m la, depi yon nèg ban m kou la, m pral rele w w ap fann dan nèg frè. Mwen menm sa m konnen frè m. Wè, sa piti, m pa rele nou granmesi, nou pa. Sa m konnen frè. Yeah, man. Ah, ou pa bezwen pè, depi m la, man. Ok, nèg pa ka ban m presyon. Hey, pa ki presyon menm. Jamè. Ou pa ka ban presyon menm. Non, monchè, m ap ouvè nèg anba zenglo zanmi. M pa nan tenten mwen menm. Wè, wè, sa. Yeah. Pa gen nèg ki ka ban presyon menm, non? Non, jamè, monchè. Depi w avè m, pa gen menm. Non, monchè, mwen menm, menm si m pa avè w, frè, m ap mache bat nèg. On nèg manyen m vin rele w epi ouvè nèg anba zenglo. Ah, m la, monchè, pa bezwen pè. Bay nenpòt timoun ou jwenn, ba l zoklo epi vin jwenn mwen. Depi maten m pa pran lari menn, bon alè kote frè m nan ye menn, depi maten m pa wè misye menn, li kite nou lakay la nou de a menn, m pa wè misye pati, m pa janm vini. Kote m wè misye, apa m pa wè. Yo piti vin pale w. Yo rele w w ap fè stil, gade yon koze mesye. Kilè w pa konn kiyès k ap pale avè w la frè? Kiyès k ap pale avè m la menm? Yo, bay misye yon zofè pou mwen. Eh? Sa bat mwen papa. Pa prive non mwen. Tout lè sou pa pile 14 nou mesye m danje. Pa prive mwen. Kot sa misye pa ka fè yon zofè m di misye. Bay. Oh, sa fè la menm? Bon zoklo. Yo bon zoklo, w ap pale yon dezyèm ou bezwen? Genlè l bezwen yon dezyèm, li pa konn sa l ap fè. Misye banm zoklo. Pa konn sa pou l fè. Zoklo, ale, ale papa. Wè, si w te kanpe la, m t ap ouvri w. Nou bay fasil konsa menm. An nou parèt kwek. Nou fini menm. Bon m la menm nou bèl. M bliye, m bliye, m bliye. Ou wè bon sa ou granmèsi mesye. M bliye monchè. M bliye, m bliye, m bliye, m bliye, m bliye. Gen la frè. Koze frè, sa k genyen menm? Frè bon men, nèg yo ya. Kòman pran kou a frè? Ah men, nou deja sòt deja men, nou pa pase lekòl men, nèg yo fout mwen move zoklo men, ah men. Bon, al moutre moun ki ba w kou a frè. Mwen m pa jwe non frè. Pou nèg ba w zoklo men. Yo pa konn kiyès ki fò la frè. Nèg yo genlè pa konn sa men. Yo Adji, ann al moutre moun ki ba w kou a. Al moutre moun ki ba w kou a. M pa jwe non men. Non, m ba fò moutre moun ki ba w kou a. Ann ale non, leve. Ann ale Adji. Fò m ta pran baton sa men. Sa p ap twò piti pou m ta frape nan tèt misye. Ou pa bezwen pran baton a, men m ap fè w bat misye. Respekte frè moun nan lari a menm. Depi yo wè moun, yo pa konn moun, yo ap moute sou moun fòs. Byen m ale, m pa rete non. Epi si gen yon lòt bagay wa di m menm. M ap ouvè nèg yo. Yeah. Wa di m papa. Danje papa. Gè, misye ale kite m la men, ah, m ap reziye m, mete m dan frè, pa gen tenten la menm. Mwen fò bat misye byen bat frè. Fò bat. Men e te la, mwen youn ki la. M te ba w kou frè, m te manyen w men. M ap tou fè fineray misye, lòt la ale frè. Frè, remèt kou a ou fini. Paske kou la bon men. Yo men.